wè yon moun ki fache sou ou san w pa konnen kisa w fè, se paske moun nan e a tèt li l fache, se pa avè w non. Se sa k fè fòk nou sispann pran bagay pèsonèl. Si w se yon moun ki genyen sa ki rele pè enteryè lan, ou p ap vrèman bay sa okenn enpòtans, paske w ap konnen e pa avè w li ye. I'm so happy. Hi guys, welcome back to my channel. This is Judy. Welcome back. So mwen la ansanm avèk nou jodi an pou yon lòt videyo. So sou videyo jodi an, nou pral touche 5 pwen, 5 pwen pou kapab viv yon vi stress free ki vrèman long epi an sante. So 5 pwen. So, premyèman m ap di nou mèsi, m toujou di nou mèsi ansanm avèk tout moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mwen vrèman kontan, mwen apresye sa, ok. E ou menm ki ap gade videyo sa pou premye fwa ki monte sou Princess Judy Désir, avan w ale pa bliye pou klike sou ti klòch lan, pou klike sou subscribe pou kapab abòne, and then klike sou ti klòch lan konsa pou kapab jwenn notifikasyon sou tout lòt videyo m ap poste yo, ok. Bay videyo sa yon like, please give it a thumbs up and share it. Sa yo se pa bagay ki koute anyen. Sipò yo. Sipò yo vrèman enpòtan guys. Thank you. Alright, so pou nou kapab antre nan videyo a dirèk, premye pwen, pou kapab viv yon vi ki vrèman long and then stress free, an sante and all of that, rete jèn, ou konprann? Se fòk ou kapab ri anpil guys. See how funny this is? Alright, lè w ri ou travay muscles ki nan vizaj ou yo. Sa vle di ou fè egzèsis ansanm avèk yo, figi w pa ret mare konsa. Wè ou wè yon moun ki gon seri de pli nan figi yo guys. Se paske yo pa ri wi. So lè figi w rete mare konsa, so l vin pran fòm mare a, so ou parèt sou moun sa, you be like, you okay? No, I'm good. But, nou e konsa m ye wi. So guys, fòk nou kapab ri pou rete jèn, pou rete bèl, pou rete an sante, pou viv yon vi ki vrèman long, fòk ou kapab ri. Be grateful. Like, ou gen dwa leve maten an la, ou pa santi w byen, whatever, yon bagay, ou pran yon nouvèl, yon bagay. Despite tout bagay sa yo, toujou di Bondye mèsi paske ou menm ou la, ou gen yon vi. Epi ri. Lè w ri, mechan an fache, ou konprann? Mechan an fache lè ke w ri. Paske l ta renmen pou toujou strese, pou toujou avèk de tras sa nan fwontèn ou, ou konprann? So, fòk ou kapab toujou ri. Viv tankou yon timoun, san strès. Paske Labib di, si w fè, si w te fè m konfyans, ou pa t ap konn sa k rele strès lan. So, pote strès yo ban mwen, paske se mwen menm ki ka sipòte yo, se mwen menm ki ka kenbe yo. Sèl sa ou gen pou fè, se ban m lanmou, mete lanmou nan kò w, nan kè ou, epi viv avèk kè kontan. Fòk nou aprann ri, menm lè bagay yo difisil. Ou konn nan yon sitiyasyon, ou konn nan yon sitiyasyon, se yon ti ri wi Bondye ap tann mete sou vizaj ou pou l chanje sitiyasyon, pou l chanje bagay lan pou ou. Men ou toujou move, ou toujou fache, like, so, pa gen anyen k ap chanje, fòk ou kapab gon enèji kote ke pou moun nan di, pou moun pa janm konnen ki pwoblèm ou, pou moun pa janm konnen kisa ki ap trakase w, paske ou toujou kontan, dyab la pa konn ki kote pou l atake, paske ou toujou kontan, ou toujou vivan, ou toujou ap di Bondye mèsi, kit sa bon, kit sa mal. Ou konprann, lè sa w atire plis bon bagay lakay ou. Dezyèm pwen an guys, se padone. Aprann padone moun ki fè w mal sitou. Aprann padone yo, aprann padone moun ki fè w mal, pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun ou padone a. Okontrè, li gen bagay, tout bagay li gen pou wè se ansanm avèk ou menm. Rezon an, se lè w padone yon moun, lè w padone, ou retire. Gwo boul wòch sa a ki te sou lestomak ou an, ki te sou kè w lan, ou depoze li yon kote. Ou di, ou konn yon bagay? Bagay sa p ap itil mwen anyen ankò. I'm letting it go. M kite l ale, epi m ap kite pou Bondye li menm pou l kapab aji. Ou konprann? Paske gen yon lwa ki rele karma. Karma pa janm miss kras moun. Ou mèt kwè m. Tout moun ki fè w mal gen pou jwenn ansanm avèk karma pa yo. But ou menm, sèl sa w gen pou fè nan sitiyasyon an, se padone. Paske Labib di l, vanjans se pou mwen l ye. Vanjans se pou mwen l ye. Sèl sa w menm, si w konnen w pa ka, ou pa gen kè pou fè l, se priye, mande Bondye èd, mande Bondye gid pou l kapab ede w padone moun ki fè w mal la. Tout moun ki fè w mal. Tout moun ki fè w mal. Ou fè mal, priye Bondye pou Bondye kapab gade lavi w kontinye. Mwen menm toujou ap send farewell to everyone ki fè m mal, ki fè m kriye, ki te fè m yon bagay ki pa fè m byen, m toujou priye pou yo. 'Cause at the end of the day, amen, se pa mwen ki pral jije w cheri, se pa mwen ki pral fè anyen pou ou, se Bondye li menm ki konnen ki pral ba ou sa w merite a. Sèl sa m konnen l ap vin jwenn ou. Alright? So e sa k fè gen anpil moun ki panse se dyab k ap fè yo mal, pandansetan se pwòp sa yo fè k tounen nan dèyè yo. But ou menm sèl sa w gen pou fè, se kite bagay sa yo ale. Moun nan joure w, kite bagay sa ale, epi pi devan l ap jwenn yon lòt moun ba li sa l bay. Paske se konsa lwa linivè lan mache. Alright, so aprann padone, retire vye bagay ki sou kè w, k ap fè w mal, ki ap weight down your life, ki fè w pa ka avanse. Kite bagay sa yo dans le passé. Mande Bondye direksyon, mande Bondye gid, mande l fòs. Epi w ap wè kòman de jou an jou l ap vin pi fasil. Dosye sa a pa pou ou ankò. Kite l nan men, ou konprann, Granmèt la. Twazyèm bagay lan se pou w kapab pran tan pou tèt ou. Pran tan pou ou menm, like, kò w, lespri w, kè w. Pran tan pou ou, moun ou ye a. Pran tan pou ou menm. Aprann konnen kiyès ou ye, aprann konnen, aprann renmen tèt ou. Sa se premye bagay lan. Paske lakay nou yo pa montre nou self love, yo pa montre nou jan de bagay sa yo. So se ou menm lè w ap grandi pou kòmanse antre nan bagay spirityalite sa pou kapab aprann konn kiyès ou ye, antre, aprann konnen m gon w boul je lalin, jan moun lontan yo te toujou konn ap di l, se Bondye k voye m avè l, li ale ansanm avèk kò m, mwen renmen boul je lalin mwen an, mwen renmen ti pye kout mwen an, mwen renmen tèt mwen pou moun mwen ye an. E sa pa ban m pwoblèm si yon moun ou pa aksepte m, ou pa renmen m avèk gwo boul je m nan. 'Cause I love me just the way I am and I'm not going to change that. 'Cause se konsa Bondye wè m te sipoze vini, m konsa, m aksepte m, m renmen tèt mwen. So aprann renmen tèt ou. Si gon bagay lakay ou ke ou pa renmen, eseye chanje l, 'cause you can always change. Ou pa renmen gwosè w, chanje l. Gen anpil bagay ou ka fè pou chanje gwosè w, pou vini sexy, pou vini more pretty. Se pa paske ou pa pretty, but just pou kapab, ou konprann? Sa yo rele pran swen tèt ou, pa sèlman pran swen deyò an, but anndan an tou. Pran swen anndan w, nouri mind ou ansanm avèk de bagay ki pozitif, de bagay ki vrèman enpòtan. Retire kò ou de negativite. Di tèt ou ke ou renmen tèt ou chak jou. Parèt nan yon glas, say I love you. M renmen moun ou ye a. Epi travay pou kapab better chak jou. Bagay ki fè tèt ou plezi. Si gen yon moun ou renmen, just di moun nan ou renmen l. Pa rete ansanm avèk sou kè l. Kit li aksepte, kit li pa aksepte, but ou di l ou renmen l. Ou te gen moun sa ou bezwen pale ansanm avèk li, pran telefòn nan, rele moun sa, pale ansanm avèk li. Lavi an senp. Ou sonje yon moun, ekri l, di l ou sonje l. Ou anvi manje nan restoran sa, sòti al manje nan restoran an. Ou konprann? Ou pa oblije bezwen se yon moun ki pou mennen w pou fè l. Pran tèt ou, ale. W ap travay, fè tèt ou plezi, ou wè ti wòb sa, ou panse l ap fè w byen, si w achte l, l ap fè w santi w byen, achte l. Lavi an senp. Pa gen regrè, pa viv ansanm avèk regrè. Sa te sipoze fèt, li pa fèt, just let it go. Si l te oblije fèt, li ta fèt. Se paske l pa t sipoze fèt ki fè l pa fèt. Nan 24 è tan, sèlman eseye pran de 15 a 30 minit chak jou pou tèt ou. Fè bagay ke ou renmen. Work out. Al mache. Paske gen yon study ki pwouve, ki di ke lè ke ou mache, ou pase tan in nature, nan nati lan, pa egzanp, gen yon park ki bò lakay ou an, pran yon 15 a 30 minit pa jou, al fè ti mache anba pye bwa yo, konekte ansanm avèk lanati, sa ede w anpil, ede w kalme, retire strès jounen an, retire enkyetid, retire yon seri de bagay ke ou menm ou pa ka jere, epi pou kapab relax, ou al fè yon chita bò yon kote ki pezib, kote ke se van an w ap pran, like, w ap respire lè, w ap panse, w ap, like, w ap reve, pran tan sa yo pou fè l, like, whatever sa l ye an. Yoga, si w se yon moun ki renmen yoga, fè yoga. Si w se yon moun ki renmen medite, medite. Pran yon plim a yon kaye, ekri, medite, ekri. La yo rele sa yo scripting. Ekri sa ki fè w byen a sa k pa fè w byen. Si w gen yon pil bagay k ap anmède tèt ou, anmède sante ou, frenk ekri yo, ekri yo, paske se youn nan fason kote ke ou ka libere lespri ou plis, se nan lè w ap ekri. Ou ka chwazi fè sa nan granm maten, oubyen ou ka chwazi fè sa nan aswè avan w al dòmi. But just mete yo atè. Pran yon long ben epi tou kouche. Relax mind ou. Eseye retire bagay ki pa t fè w byen, voye yo ale. M se yon empath. Like, m tèlman gen bagay nan tèt mwen, pa jou si m pa pran 10 a 15 minit nan yon fè nwa, yon kote poukont mwen pou m remoute m, ooh, it's not gonna look good. It's not gonna look good. 'Cause fò m kapab rechaje, paske non sèlman m se yon empath, m se yon introvert too. Sa vle di, m pa ka rete kote ki gen anpil moun, paske m vrèman timid. M pa ka rete kote ki gen anpil moun, 'cause they drain, m santi m drain. Lè m rete nan lari, lè m rete nan pye, so fòk m ale nan yon lye ki vrèman silansye, ki vrèman trankil, pou m kapab relax mwen, pou m kapab rete poze m, tande mizik, meditasyon, epi konsa pou m kapab retounen, pou enèji m ka tounen jan l te ye a. So m pa ka ap like, brrr, san m pa pran yon ti tan pou m poze. It's not work, it's not gonna. E sa k fè anpil moun tou pa, pou rive nan bagay sa yo, fòk ou aprann konn tèt ou, fòk ou aprann konnen kisa w renmen ak kisa w pa renmen, kisa ki fè w, ki ka kalme w tou. Se rezon sa ki fè li, sa k fè ou oblije aprann konn tèt ou. Alright? So, li enpòtan pou kapab fè sa. Senkyèm pwen an, se pran swen kò ou menm. Pran swen kò ou. Pran swen kò ou vle di kisa? Pou kò ou kapab rete jèn, rete bèl, rete an sante, li pa lòt bagay ke manje byen. Manje byen kisa l ye? Se manje legim, manje fwi, bwè anpil dlo, benyen, pran swen w, like, pran, gen de jou ou oblije pran swen vizaj ou, pran masaj, gen de lè ou oblije rete yon kote pou, like, sa a se pran swen kò a, pran swen kò a. Paske si w ap pran swen lespri ou, fòk ou kapab pran swen kò w tou. Manje byen, manje healthy. Paske si ke ou pa manje healthy, kò an p ap janm byen, kò a p ap janm bon. Gen de manje ou fin manje, man, li tèlman woule sou lestoma ou, pa gen fason ou pral santi w byen non aprè ou fin manje manje sa. Pa gen okenn fason non. So, diminye sou yon seri de bagay, grès, lwil, sèl, sik. Diminye sou bagay sa yo, paske yo, se bagay sa yo ki pral fè w genyen yon seri de maladi, tansyon, sik, kolestewòl, ki pral kreye de bagay anndan w, kansè, ki pral. Diminye sou bagay sa yo. Fè efò pou chanje mantalite sa, chanje li, epi w ap wè kòman tout bagay ap chanje. Depi w fin di tèt ou non, ou di tèt ou non, epi ou pral kòmanse aji jan ke ou genyen l nan tèt ou an. But premyèman, se ou k pou di tèt ou non. Se ou k pou konnen, pou renmen tèt ou dabò, ou konnen ke, monchè o, manje pil bagay sa yo, ou gen dwa pa wè efè a jodi an, wi. But believe me, nan 1 an, nan 3, 4, 5 mwa, 6 mwa, w ap wè yo. E se ou k pral soufri tou. Paske lè w pral soufri, ou pral rann fanmi w soufri tou, pitit ou pral soufri paske ou p ap gen ase enèji pou kapab jere yo. So se sa k fè li enpòtan pou pran swen kò w, pran swen tèt ou. Lè w fatige, konnen ke ou fatige pou kapab repoze. Ou pa yon ti bourik pou w ap kouri boudou boudou. Fòk ou kapab pran tan pou poze, pou relax. That will be it for this video. Like I said, si ke ou gen yon, si ke ou te renmen videyo sa, pa bliye pou nou kapab share li, abòne, epi klike sou, oh, kite yon ti comment too, alright? Konsa, na va di m kisa nou te renmen ak kisa nou pa t renmen, e konsa ma toujou kontinye fè plis videyo konsa. Alright? So, thank you so much again for watching. Mwen vrèman apresye nou. And n ap wè ankò nan yon lòt videyo.